Men ji an guys, men kòman li ye. So, pou jwenn bonte l, byen glase l, epi mete ti esans ou. Li tèlman bon, se tankou yon ji m t ap bwè Ayiti. Franchman. Salut tout moun! Byenveni ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral fè ji grenadya. Men avan menm ke m rantre nan videyo a, m te vle di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, mwen ta swete ke se videyo jodi a ki pral vin ede w abòne. Pa bliye pou bay videyo sa yon like, pataje epi fè kòmantè di sa ke ou te panse de videyo a. Ok, pou preparasyon, w ap bezwen yon sachè ji grenadya, si w kapab wè jan l ye, prèske orijinal la m kapab di, paske li a tout grenn ladan l. Epi w ap bezwen 2 kòp dlo, ke m tou mezire, ou kapab wè. Epi, men sik lan la, mete 1 kòp edmi sik blan. Esans Benjamin, esans sa vrèman bon. M te konn achte l nan Walmart, mwen wè yo pa genyen l prèske. So mwen jwenn li nan shop kiben yo, tou sa, oubyen nan Caribbean store yo kapab jwenn li. Si w ap viv isi Ozetazini. Epi la se glas la. Epi mwen gen yon bòl fayans ke m gentan lave deja, ansanm avèk paswa pou m kapab al pase ji an ladan li. Epi la se mezirèt mwen sa, pou m kapab mezire tout ti bagay. Ok, so ou kapab wè, li te fin deglase nèt. So sa ke m ap fè kounye a, m ap annik mete l nan paswa pou m kapab al pase li. Paske li tou gen ji ladan. So lè l fin deglase, li gen bon ti kou ji ladan. Ok, lè w fin vide li nan bòl lan, so w p ap menm bezwen pase dlo nan sachè an, paske tout ap sòti ladan. Nou kapab wè kantite ji ki sòti ladan. Epi lè w pral pare pou ajoute sik ladan, w ap pran yon kiyè ki vrèman fèm, swa nan stil sa, oubyen petèt yon kiyè bwa, tou sa tou, ou kapab fè l avè l. Epi w ap ajoute sik yon fason ke pou tout ji an kapab byen sòti ladan. Paske si ou pa mete sik, li ap fò difisil pou sòti. So m pa abitye fè l nan lòt fason ke pase l nan paswa. Si yon moun konnen lòt fason ke ou kapab fè l, ou kapab di, men m pa rete kwè ke gon lòt jan w ap fè l, paske ou pa la, ou ka blende grenn nan avè l, paske tout pral vin fon sèl. So, ou kapab wè kounye a m ap, toutan m ap mete sik, m ap brase, epi l ap fonn, epi w ap jwenn plis ji ladan. Nou ka wè, li gen anpil vyann toujou ladan li. So, m ap kontinye pase li, pou kapab retire tout ti ji ki ladan. Epi tou, detanzantan tou, m ap ajoute yon ti dlo. M ka ajoute yon ti dlo, pa anpil. M ap kontinye mete sik toujou. Ou pa mete sik la yon sèl kou, se yon fason ke pou kapab fè ji an, pou jwenn plis ji. Detanzantan w ap bay. Si w mete tout sik la yon sèl kou, w ap annik brase, epi sik la tou ale l fonn, li desann nan bòl lan. So, l ap pran w an plis tan pou w fè sa w ap fè an. So, li ankò mye, ou mete sik la detanzantan, w ap brase toutan ke ou wè ti grenn yo poko vyann, tankou ji an poko fin sòti ladan. So, ou kapab wè toujou, paswa a toujou plen ji. Sa m renmen nan sa, li ban m aspè yon bagay ki 100% soti lakay. Se sa l bay, wi, malgre li pa soti an Ayiti, li pa t fabrike an Ayiti vrèman, men mwen menm lè m ap itilize l, lè m ouvè sachè an tou, li tèlman santi bon. Se tankou m te ka di w se grenadya lakay mwen annik koupe l epi m ap itilize la. So, m santi m vrèman kontan pou m te vin avèk videyo sa pou nou, pou m te kapab montre nou egzakteman kòman w kapab fè l, ki pa pwoblèm si ke ou p ap viv an Ayiti, epi ou pa gen lòt mwayen ke ou kapab jwenn ji grenadya, ebyen sa se yon bon opòtinite pou eseye l. Ok, m ap met yon ti dlo ladan l, pa anpil. Ok, jis m kapab kontinye brase li. Si w vle tou, ou ka annik jis fè l avèk sik lan. Detanzantan ou mete, ou brase l, ou mete, ou brase l, epi ou fè yon ti peze pa twòp anpil sou paswa, yon fason ke pou ji an kapab sòti pi byen. So, m rete kwè ke n ap eseye l e n ap fè kòmantè tou pou n di ke kisa nou te panse de li, èske li byen sòti, èske w te fè l, kòman sa ye. E esans Benjamin sa tou, mwen Rekòmande li anpil. Nan tout videyo m toujou ap fè, m toujou ap di nou pa bliye ti esans sa, guys. Esans ki fabrike an Jamayik. Men li vrèman bon. Li vrèman bon. Paske m konn abitye fè kremas, mwen itilize plizyè, plizyè esans. So, lè m vin jwenn esans sa, m wè l bon, m kenbe l. So, sof ke lè w ap itilize l, ou pa bezwen mete anpil, anpil ladan l. Depi sa pral depan kantite ji w ap fè, kantite kremas w ap fè an. Tankou pou ji sa la, m p ap menm mete yon kiyè ladan l paske li bon. So, ou konnen twòp esans tou pa bon tou. So, se konsa, guys. So, m ap kontinye pase l nan paswa toujou, paske mwen wè li ankò gen plis ji ladan l. Ou kapab wè, de tanzan ou wè, bòl lan vin genyen plis. Epi m mete yon ti dlo ladan l. Ok, pou jis m kapab fè pi rapid avèk li. Epi kounye a, m ap ajoute yon lòt ti kouch sik ankò. Epi m ap kontinye brase toujou. M panse ke m pral fin fè rès lan, fin brase li. Epi jiskaske m wè tout sa la nèt, m fin jwenn tout sa, ji ke. So many guys, ou kapab wè jan l ye. So m fin ba li pase nan paswa. M ap ajoute yon ti dlo ladan. M p ap mete tout. Epi kounye a la, m ap fè yon ti goute l pou m wè an ki mezi dlo ke l ap bezwen. Paske sachè a gen dwa di w men kantite dlo pou mete, pa kont, si w pa mete l, li gen dwa still yon ti jan si toujou. So kounye a la, epi m ap ajoute sik, paske m pa t mete tout sik lan. M te kite enpe ladan. So m ap ajoute mwatye ladan. Epi kounye a m pral fè ti brase. Epi lè w ap fè ji, youn nan bagay ki enpòtan avan menm ke w mete glas, fè si ke sik la byen fonn. Ok, so m ap kontinye brase, sa fè li te pi bon pou mwen tou, pou m te mete l nan yon bòl, pou m kapab pi byen brase l, ke m te jis al mete l nan po pòslèn yo, po fayans yo. So m pi renmen bòl lan, li pi fasilite, epi pou m te kapab jwenn plis ji nan grenadya, so bòl la, li te ankò yon pi bon opsyon pou mwen. Petèt ou menm ou gen dwa gen yon po ki vrèman laj, k ap ka pran tout bouch paswa, so ou kapab eseye l avè l. So kounye a la, m ap kontinye brase jiskaske sik la byen fonn. Epi la, si l bezwen dlo, m ap mete yon ti dlo ankò. Epi si l bezwen sik, m ap mete avan menm mwen ajoute glas lan. So, ou kapab wè la, la m fin ajoute glas lan. So, m pral kite l byen glase, m ap byen brase l, byen melanje l. Pou l kapab byen glase, paske m renmen lè ji m byen glase avan menm ke mwen mete ti esans ladan. Ok, m ap kontinye brase l. So, ou kapab wè la, kantite glas la ke m te pran, li pa t ase. So, m pral ajoute yon ti kal glas sou li ankò, yon fason ke pou l kapab byen glase. Epi tou, m ap toujou di sa, pou fè ji w byen pase, byen bagay, se pou balanse ni sik lan, ni dlo an tou. Paske ou pa vle l twò dlo, oubyen tou pa vle pa mete, manke mete sik, epi pou l si nan men w tou. So, ou vle balanse, dizon 4 bagay sa yo. So, men ni, m pral mete l nan po an la, men ni nan po an, so m ap fin brase l, m te ajoute ti glas ankò. Epi kounya la, nou pral pare pou n mete esans, men m ap kontinye byen glase l, paske kòm m di deja, ji an te gentan byen deglase lè l te nan sachè an. Ok, men ti esans nwa, esans Benjamin, esans tèt chaje an, so m pral mete ladan l, epi m ap montre nou konbyen m ap mete. Ok guys, men mezirèt lan, so m ap mete yon ti spoon esans ladan, sa m te ka di yon ti kiyè piti. Epi kounya, lè m fin mete l, epi m ap fè ti brase l. Toujou lè w fin mete esans ou, ou fè ti brase l, ou goute l, pou wè nan ki mezi ji an ye, èske tout bagay yo byen balanse ladan l. Sa n ka bwè la, ji sa la, se pou m byen pase avèk li. Sitou ou ta jwenn yon bon ti aransèl avèk fig lè maten, pitit bon zonyon, epi ou jwenn yon vè ji grenadya. Franchman, Se sèl Ayiti ou pa ye. Tèlman w ap byen pase. Ok, men ji an, mes amours, men kòman l ye, men tout bagay. So, ou kapab wè, so m te mete l nan yon lòt vè, jis pou nou te kapab wè jan ke li ye. So, men ni, wè la, se tout bagay. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan, ki gade videyo sa, se te Lili's Cuisine. Kite kòmantè pou di sa ke ou te panse de videyo an, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo..